Salut tout moun, kòman nou ye? Vin mwen montre nou kòman mwen prepare yon bon pika poyo byen fasil. La mwen deja gen vyann mwen ki byen netwaye epi mwen mete epis sou li, mwen deja byen netwaye vyann mwen avèk bon sitwon. Epi mwen mete epis, mwen mete yon ti ji sitwon ladan l, epi mwen mete poud pèsi. Mwen mete poud pèsi, poud kaprika. Sa se poud kaprika ke m ap mete ladan l. Epi mwen genyen, sa se poud goya. Mwen mete poud goya. Sa se poud pwav. Mwen mete yon ti poud pwav magi ladan l. Sa se vinèg. Mwen mete vinèg epi de la mwen pral byen melanje yo ansanm. M ap byen melanje yo. Mwen te mete vyann sa nan epis a 1 è aprèmidi epi mwen itilize l avèk 6 è edmi pral 7 è. Paske nou konnen vyann nan pa bouyi, fòk nou mete l byen repoze anvan nou itilize l. Mwen byen melanje yo epi mwen pral kouvri l pou mete l nan frijidè pou pita. Ok, mwen fin kouvri l. Epi la, se konsa vyann nan te ye lè mwen te fin retire l nan frijidè. Epi mwen gen 2 grenn ze. Ok, m ap kase ze a. Mwen kase ze a, epitou mwen ap mete demi kiyè epis, yon ti poud goya. Mwen mete yon ti poud goya, yon ti poud pwav ladan l, yon ti kal poud kaprika. Epi m ap byen melanje yo ansanm. Ok. Lè m fin melanje l, mwen ap mete yon ti lèt. Mwen pran yon tas lèt, men mwen p ap mete tout tas lèt la, m ap mete demi tas lèt ladan l. Mwen mete demi tas lèt epi tou mwen byen melanje yo. M ap melanje yo pou tout kapab fè yon sèl. Ok, mwen fin melanje l epi m ap prepare farin ke mwen pral pase vyann nan. Mwen mete poud goya, mwen mete yon ti kal poud kaprika, yon ti kal poud, mwen mete poud goya, poud kaprika, epi m ap melanje farin nan pou tout fè yon sèl. Epi la mwen pase, m ap pase vyann nan nan lèt avèk ze mwen t ap melanje a, pou m kapab al fri vyann nan. Ok, m ap byen melanje nou. Mezanmi, franchman, ti vyann sa te tèlman gou, m sezi. Franchman, m santi. M garanti w, si w fè prepare l konsa, m garanti w, franchman, w ap toujou wè lòt pika poyo chin yo pa gen gou nan bouch ou. Paske franchman, vyann sa tèlman gen yon sèl ki antre ladan l, nan tout zo ak tout yon asid, anfen. Epi, m ap depoze vyann nan nan farin nan, epi m te gentan gen lwil mwen ki ap cho, m ap depoze vyann nan nan lwil la. Ok, lwil la pa twò cho. Mwen pa fè lwil la twò cho pou vyann nan kapab pa sote, paske fòk vyann nan byen kuit. Epi de la, mwen gen vyann nan ki gentan prèske bon, m ap vire yo, epi tou m ap tou retire yo la, paske vyann mwen gentan kuit, mes amours. Ok, la nou deja wè l te deja nan nwit. Ok, mwen fini, mes amours.